Bonjour ou bonsoir, depandamman de kilè w ap gade videyo sa a. Non pa mwen se Rogenel Toussaint, mwen vin pale nan non JRISI ki se yon ajans de vwayaj ki twouve l nan São Paulo, Brezil. Nou twouve nou nan riyèl Brigadeiro Machado Braz, donk nan yon kominote ki vrèman komin nan São Paulo, poukwa pa nan Brezil. Ebyen, donk nan videyo sa, kisa nou pote pou ou Ou menm, donk, ki te kòmanse donk yon pwosesis de regwoupman familyal pou fanmi w te kapab rantre o Brezil, ou gen yon aliminal nan men w epi jis kounye a donk ou pa ka rantre fanmi w, ebyen nou vini pou nou pote pou ou solisyon avèk sa. Ebyen donk rete swiv videyo a, donk swiv tout enfòmasyon ke n ap ba ou yo, epi konsa dosye w la donk l ap trete donk san grate tèt, san pèdi tan. Pa bliye, nou se JRISI, donk vizyon nou, donk se ba w sèvis pou ke ou menm ou kapab kontan, kontan. Donk, pa rapò avèk ensekirite ki genyen nan peyi Dayiti epi enstabilite politik, ou menm ki Brezil ki te deside antre fanmi w pa regwoupman familyal, ki se yon pwosedi jidisyè, ebyen, donk ou gen papye nan men w epi jis kounye a pa genyen vòl pou fanmi w antre, donk nou pote rezilta pou ou nan videyo sa. Ou menm k ap gade videyo sa, kisa w ap fè? Gen yon lyen, donk gen yon lyen nan videyo sa, w ap klike sou lyen an epi konsa w ap aksede donk avèk lyen an. Depi ou wè non fanmi w ladann, epi ou menm k ap gade videyo a, ou ka wè non yon zanmi w ladann, ou pataje videyo a ba li oubyen ou pataje lyen an ba li, konsa l ap rantre an kominikasyon avèk nou epi nou menm donk n ap jere ka sa donk le plus tôt que possible pou kapab genyen fanmi w nan de pla men. Donk n ap repran pou ou donk videyo sa a. Poukisa nou fè videyo sa? Nou fè videyo sa se pou vin solisyone pwoblèm ke ou menm ou genyen donk pa rapò avèk demann ou te fè de regwoupman familyal via pwosedi jidisyè pou fanmi w, epi ou genyen desizyon jij lan nan men w, epi ou pa kapab rantre avèk fanmi w. Ebyen nan sans sa, nan videyo sa, li vini pou l pote solisyon avèk pwoblèm nan, kisa w ap fè? Donk nan lyen ki anba videyo sa w ap klike epi konsa w ap aksede avèk enfòmasyon kote w ap wè non zanmi w oubyen non fanmi w nan videyo sa, w ap rantre an kominikasyon avèk nou epi nou menm n ap fè swivi yo pou ou donk san pèdi tan, san grate tèt epi fanmi w ap menm kote avè w donk jan ou te vle l oparavan. Donk pa bliye, nimewo sa k ap pase anba videyo sa, donk antre an kominikasyon avèk nou, JRSI ap ba ou sèvis lan jan ou bezwen nan. Mèsi, nou di mèsi avèk ou menm ki te pran le swen, le ka pou te kapab gade videyo sa. N ap retounen pou nou pote pou ou donk yon lòt videyo. Mèsi, a la pwochèn. Tchaw!